Grangou pa dous. Lè n ap refè peyi sa, panse a moun ki grangou yo. Paske yo plis. Yo plis paske Ayiti se yon peyi mizerab li ye. Ayiti pa kreye richès. Ayiti fè richès endividyèl. Sa di donk, on nèg pase la, li jwenn yon bagay, li soti tèt li. Men peyi sa pa fè richès kolektif. Se toujou on grenn moun ki soti tèt li. Swa l soti tèt li nan leta, swa l jwenn yon bagay prive, li soti tèt li, oubyen l jwenn yon zanmi ki mete l yon kote, tèt pa l soti avèk fanmi l, men se pa peyi a k sove. Kon a fò nou pèmèt kolektivman peyi a take off. L ap take off lè nou kapab kreye plis travay. Malerezman, travay ki gen la yo se pèdi y ap pèdi. Egzanp, pifò travay ki te gen anba Dèlma, e tout travay ki te gen nan Avni Kristòf, tout kraze. Paske tout moun jete yo, si moun yo pa jwenn yon lòt kote pou yo mete l, oubyen si yo pa t gentan boule bagay moun nan, biznis sa yo pèdi, ki vin fè ke yon kantite moun anplis al nan chomaj. Bagay lan vin pi konplike nan men nou.